Mibalè, e m ap mande tout ajan BSAP yo, tout ajan BSAP yo, leve kanpe pou nou akonpanye pèp la. Se sèl fòs. Chèf lapolis la mande pou arete kèlkeswa ajan BSAP ki toujou ta jwenn ak zam wi. Kiyès sa? Chèf lapolis la mete nòt sa deyò. Bon chèf lapolis la yon chèf gang li ye. Elbe yon chèf gang Elbe ye. Bon y ap arete Elbe pou masak Elbe fè Kafou Fèy, masak Solino, tout masak ki fèt nan peyi yo e pa BSAP ki fè yo non. E chèf gang Frantz Elbe. Kisa Elbe ye? Elbe yon defakto Elbe ye wi. E mwen kisa wi? E sou sanm Elbe pran pouvwa wi. Elbe pran pouvwa sou sanm, sou batay mwen. Elbe yon defakto l ye. E jodi a gen 2 direktè lapolis nan peyi a. Konsa tou yo t ap mete tout moun Kanapevè deyò. M ap mande tout moun Kanapevè, nou pwouve ke fòs politik la e Kanapevè l ye. Moun Tijo, moun Debisi, Baloyen, Lepolis, Debos, Ravinocha, Lavale Boudon, m mande nou, nou menm, pitit nou pa ka bon nan bon jan lekòl, nou menm ki pa gen inivèsite, nou menm ki pa gen bon jan lopital, nou menm ki jèn gason, tout jounen, n ap jwe domino, jodi a, peyi a pa ofri nou anyen. Mwen menm, ki gen san k ap pral amò, san tout espri zansèt yo, m ap batay e m ap di nou batay m ap mennen an, se yon batay pou delivre Ayiti, pou nou viv menm jan ak tout pèp. Jodi a pèp ameriken an renmen pèp pa l la, men jodi a tout moun Ariel Henry touye nan peyi a. Pa blan franse k ap tiye nou. Enben jodi a poukisa blan Joe Biden dakò Ariel Henry enplike touye ansyen yon prezidan ansanm avèk ekip nèg SDP yo ki redi avèk 3 grenn moun Majorie Michel, André Michel, Ricard Pierre. Jodi a se menm André Michel sa ki te di barikad se avni nou. Jodi a la mwen menm mwen nan opozisyon an fas André Michel. André Michel ou son ti vakabon ye. Dizay, nou konnen ou se yon militan ki te toujou ap goumen bò kot André Michel e jodi a la ou deklare André Michel se yon chèf gang wi, ou regrèt ou te chita ansanm avèl? M regrèt yon nèg tankou André Michel, m te bò kote l, men defwa ou wè peyi a m ap di w sa, m ap di pèp ayisyen, Peyi a pa ka redi avèk. Aprè sa depi e direktè lapolis nan peyi a la e pou yo mare tout lè gen bon jan leta nan peyi dayiti. Nou ka mare yo tou wi. E paske nèg sa yo pa serye. Jodi a la ke si Elbe e nèg nan nip Elbe ye poukisa moun pa ka travèse mayani Elbe pa ka voye vin bay e nèg ti mesye l yo ti mesye l yo e gaz. E bout ba gaz mayani. Dizay, kòm André Michel gentan di 7 fevriye a kon yon jou kòm tout jou, e patizan yo deja anonse y ap sou Channmas la yo prale manje ti kabrit yo, bwè ti kleren yo. Ou pa gen yon mesaj ou t ap voye bay André Michel pou l ta rejwenn ou? N ap di André Michel mwen menm m pral manje avè l. Kòm e pou manje l kraze batay pèp la, kòm e pou manje André Michel vann batay pèp la, ou pa wè kòman l t ap manje Mondana tankou kochon. Bon m wè mwen menm, menm chen lakay mwen, m pap rele André Michel, tonnè boule m mesye. Menm chen lakay mwen m pap rele André Michel. Ti vakabon, kokorat, fatra sa ki touye tout moun kafou fèy, jodi André Michel ap vin ranse nan figi moun, e bra kale n ap fout André Michel. Kisa ki lakòz ou fè kote. Paske nou menm nou pale kòm militan k sou beton an, jounen jodi a, nèg sa yo, yo te konn gade nou sou aparans. André Michel te konn vin nan rankont. André Michel e anndan yon bout chanm kay li te konn rete. Ebyen jodi a André Michel trayi pèp ayisyen an. André Michel krache sou 100 moun Lasalin, 100 moun Bèlè, 100 moun Tokyo, 100 moun Kafoufèy. Jodi a André Michel pa wont pou André Michel di 7 fevriye pap ka gen anyen. E m sèmante 7 fwa 77 fwa Ariel Henry w ap kite peyi a. André Michel la te gen yon pawòl li te ap pote pou l te kapab konvenk popilasyon an. Men lè n gade nou André Michel se dè manje l te ye. Ti koutap sa, visye sa, ansyen GNB sa, enben jodi a n ap prepare bra kale pou André Michel. André Michel gad kòman m alèz la m ap mache la menm. Poukisa w pa fè yon ti mache tou André Michel? M ta pase men nan tèt ou, m t ap pran w nan kòlèt, m t ap sakaje w. Menm jan ou te di kote yo jwenn ansyen prezidan Jovenel Moïse gen nenpòt moun te ka arete l la. Ou regrèt ou te konn goumen kont prezidan Jovenel jodi a? M pa ka di m te regrèt. Rezon, te gen. A monchè, e André Michel ki gaspiye avni Vitelhomme wi. E konsa André Michel t konnen l t ap gaspiye avni m. Men mwen menm, m entelijan, m fè biznis, m son pwofesyonèl. M pa kite nèg pote m ale. Depi w wè m ka demisyone kot Rika planifikasyon depi lè l te moute gaz sou pèp la, e pou sa m demisyone kot Rika Pierre kòm nèg Sidès. Rika Pierre dakò planifye moute gaz sou popilasyon an. Jodi a yon pakèt nèg ki t avè m, ki te dèyè do m nan batay, yo ap fè sousou Rika. Men jodi a m viv. Mwen viv. Mwen viv. Mizè pèp sa m pa kapab ankò. E jodi a pou fatra sa yo, jodi a ki t ap pale de popilasyon an, jodi a pou wè kote nèg sa yo ye. M ap di pèp ayisyen an, pa gen kanpe. Ariel Henry. Yon panse espesyal pou pèp ayisyen an k ap viv nan yon moman difisil. E jodi an, nou di nou menm, òganizasyon Fòs Kanapevè, MPV, tout lòt òganizasyon ki Kanapevè, nou di, chofè moto Kanapevè, lè a rive pou nou antre nan batay la. Jodi a, konbe kòb yon chofè moto te konn achte yon motosiklèt? Jodi a, konbyen lajan nou konn achte yon kawotchou? Konbyen lajan yon chofè kamyonèt konn achte yon lwil kòm pi piti? E nan sans sa, nou konnen Desalin, lè l t ap batay, li te gen yon lanbi nan men l pou l te konnen, pou l te kapab rasanble tout espri zansèt yo. E nan sans sa, militan politik la di tout moun ki pa konplis nan Ariel Henry, ou gen pou devwa pou mete pye w atè. Mwen di pèp ayisyen an, n ap tande deklarasyon chèf gang ki rele André Michel la, ki te trete ansyen prezidan Jovenel Moïse tout kalite pawòl. Men jodi a m ap tande kòman nan radyo Karayib yo t ap pase sa chèf bandi sa ki gate avni Vitelòm di anndan peyi a. Mwen di André Michel. Ke m konnen 7 fevriye, m ta renmen w fon ti mache atè a. M ta renmen pase men nan tèt ou André Michel. Ou konnen e mwen k di sa. E jodi a n ap lanse yon mesaj bay lapolis pou nou di polisye yo, si Ariel Henry te renmen nou, lè nou te mouri, 5 polisye a Ariel Henry ta pral dèyè nou. E jodi a n ap di Onal. N ap di Vladimir Chérubin, ou pa gen de anyen ou ka fè nan peyi a, e sèlman gaz senpleman ou ka bay. Men jodi a, mwen di nou, lè nou wè m nan lari a, egzante m nan batay m ap mennen bò kote popilasyon an. E jodi a nou gen madanm, jodi a nou gen pitit. Poukisa lèske ti bout ba bloke Mariani nou pa ka al la? Pakèt moun sa yo ki te boule Kanaran nou pa ka al la. Men jodi a kou e pèp la ki nan lari nou kapab bay gaz. E jodi a yon chofè k ap kondi, k ap pase mesaj popilasyon an depi nou lage gaz la, se nan machin nan son an nou lage gaz la. M ap di mesye. Kèlkekonswa ke moun jodi a ki chita lakay ou, depi ou pa konplis nan mizè Ariel Henry fè peyi a, Rika Pierre.